Wi, se sa. E nou pral genyen pou nou rankontre premyèman, ebyen, la première fille de la sœur Rose Georges, ki se Sherwin. N ap envite Sherwin pou l kapab vin jwenn nou nan studio a, ebyen, pou nou kapab demare avèk live la jodi a. Sherwin, vin non. Avanse, mèsi. Avanse tou prè mikwo a. E salut, donk nou salye tout moun. E nou genyen e Sherwin ki la avèk nou e nan studio a. E kote ke nou pral genyen pou nou kapab e poze Sherwin kèk kesyon, pale avè li, eksplike nou egzakteman, ebyen, kòman e manman li, e alò nou konnen donk se yon sitiyasyon vrèman difisil, ebyen, kòman e sa te ye pandan tout peryòd maladi manman l, e lòske nou konnen ke Sè Rose li menm e te e pase yon peryòd maladiv kote ke li te malad, li te fè yon premye stroke e li vin fè yon dezyèm stroke, ebyen, daprè enfòmasyon ki vin jwenn avèk, ebyen, e sentòm maladi k ap fè ravaj dan lemond lan, ebyen, ki pòte sèvant de Dye a ale. Sherwin, bonswa, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? M trè byen. Avanse, yon ti avanse pi prè. E se sa. E donk, kòman aktivite yo ye? Tout bagay byen? Nou la, gras a Dye. Ok, donk, Sherwin di nou la, donk tout bagay trè byen. E donk, Sherwin, mwen konnen ke ou se premye pitit fi e sè Rose e genyen, pa vre? Ki laj ou aktyèlman? M gen 20 an. Ok. Sherwin reponn nou, di nou ke li genyen 20 an. Sherwin di nou genyen 20 an. Donk, m panse ke konbyen lòt pitit ankò manman w genyen? Li gen 3 lòt pitit. Li gen 2 fi avèk yon gason. Ok, li gen 2 fi, pa bliye. Sherwin ap reponn kesyon nou jodi a, li di manman l kite 2 fi, e 4 pitit antou, e 3 fi, yon gason. Donk, Sherwin se li menm ki ene, se li ki premye pitit, premyè pitit fi, ebyen ke Sè Rose Georges li menm li te mete sou tè a. Alò, m si e sèten, Sherwin, ke ou gen 2 sè w ki avèk ou la, pa vre? Donk, kòman yo rele? Tracy avèk Roseline. Tracy avèk Roseline. M ap envite Tracy vin jwenn mwen. E silvouplè, Tracy avanse. E Tracy vin jwenn mwen. M ap mande nou pataje live la. E tout moun ki sou rezo sosyo, ki sou YouTube, ki sou Facebook, pataje live la pou nou, silvouplè. Mèsi Tracy, ou mèt vin avanse chèz la. Avanse chèz la pi prè. Pou w kapab chita, ebyen, bò kote e Sherwin. Mèsi, ou mèt gade kamera, se kamera sa. Epi, nou gen Roseline, pa vre? Nou gen Roseline. Roseline, kote w? Roseline, vin jwenn mwen non. Ou sanble pli wo. Roseline sanble pli wo. N ap pran Roseline. N ap pran Roseline k ap vin jwenn nou tou. Roseline, mèsi. Fèmen pòt la pou nou. Vini, vini, vini. Kanpe, w ap kanpe dèyè, wi. Fè yon ti kanpe dèyè. Vin kanpe la, konsa. That's good, that's good, that's good, that's good. Nou gen Roseline, nou gen Sherwin, nou gen Tracy, pa vre? Nou gen Tracy. Alò, 3 medam sa yo, se, m ta kapab di, e se sèlman frè w la ki pa la, pa vre? Se sèlman frè w la ki pa la. Alò, li pa la, sa se yon enkonvenyan, sa se yon ti pwoblèm teknik, men li t ap la kanmenm. Dakò? Donk, Sherwin, mwen konnen, jodi a, etan ou menm ki pli grand, ebyen, manman w mouri. Donk, nan ki sikonstans manman w mouri menm? Eksplike nou ki maladi manman w te fè ki fè li mouri. Li te fè yon stroke nan dòmi. Li te fè yon stroke nan dòmi. Donk, sa vle di ke lè li mouri la, se yon stroke li fè pandan l ap dòmi. Wi. Wi, men se pi tout semèn nan li la, tout semèn nan li la, jiska lendi l al lopital, vandredi li mouri. Ok, tout semèn nan li la. Tout semèn nan li la anfòm. Men chak jou, bagay yo vin pi grav. Chak jou yo vin pi grav. So, sa vle di ke pandan tout semèn nan, manman w te byen. Manman w te byen epi l dòmi, pandan l nan dòmi l fè yon stroke. Pandan l nan dòmi l fè yon stroke, epi aprè l fè stroke la, sa nou fè? N al lopital avè l? Nou te rele anbilans nan maten. Ok. Apre sa, lè n al lopital la, doktè a esplike sa ki te pase epi kisa stroke la kòz. So, lè m te pale avèk doktè a, doktè a di lè l te fè stroke la, li afekte vwa l. Ok. Apre sa, premyèman, li te ka wè, like, zye l te ka ouvri. Men, depi semèn nan ap desann nan semèn nan, li pa t ka ouvri zye l. So, bagay yo te vin pi grav apre sa. Li pa t ka ouvri zye l. Yeah, zye l. So, lè l fè stroke la, zye l te ka ouvri. Premye jou a, zye l te ouvri. Zye l te ouvri. Ok. So, epi li te ka reponn, e pa reponn non, men si doktè yo, ou konnen lè doktè ap mande w pou peze men yo, li te ka fè li. Ok. Men, toutan semèn nan ap vini, li pa ka ouvri zye l, li pa ka reponn doktè yo, like, lè doktè yo di peze men li, li pa kapab. Sa vle di, men yo vin, Men yo vin pòk. Toulede bò a vin paralize. Toulede bò yo vin paralize. Wi. Donk, e pandan toude bò yo vin paralize, donk, men nan sikonstans lan, se ou menm ki te avèk li lopital la oubyen? Yes, mwen menm ki te lopital la, paske ou konnen, bagay maladi k ap pase, viris la ki la, yo kite on sèl moun lopital la, kòm se pi gran pitit, mwen te ale pou m pran an chaj. That's good, that's good. Kòm se pi gran pitit, ou te ale pou pran an chaj. Menm si ou gen anpil kouraj, ou gen anpil kouraj. Mwen vrèman apresye sa paske, e sa k fè lè yon moun gen pitit fi, di Bondye mèsi. Se Bondye ki ban m fòs, paske si Bondye pa t ban m fòs, m pa t ap kapab. Alelouya, alelouya. Mwen di Bondye mèsi paske li ba w fòs pou ke ou kapab, ebyen, jere sitiyasyon sa e ansanm avèk manman w. Donk, ou menm avèk manman w, donk ou te lopital la, e men èske se devan manman w mouri oubyen an absans? No, se pa devan manman m mouri. So, nan maten, vandredi maten, mwen rele, paske chak maten m toujou ap rele pou m mande doktè kisa ki te pase pandan nwit lan. Menm vandredi maten an, m kwè nan 9è, nan 10è, m te soti nan bank lan, m t ap rele doktè a. Doktè a di nan sware, li sispann bay souf. Doktè di nan sware li sispann bay souf. So, sa vle di, jedi swa, manman m sispann bay souf. Sa vle di, yo mete l, machin nan ki t ap, li menm avèk machin nan te ap bay souf ansanm. Men, jedi swa, li sispann bay souf, kounye a se machin nan k ap bay souf pou li. So, nan jedi swa, Sè Rose sispann bay souf. Sa vle di yo mete l nan yon vantilatè ki pou ede l, ki pou ede l. Non, yo te mete l pou tout semèn nan, paske li t ap boost li. Men, jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l. Jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l, donk yo oblije mete l nan yon vantilatè pou ke ede l bay souf. Donk, li mouri vandredi, pa vre? Vandredi a 3 è, m t ap loure, ou konnen m t ap chante bay Bondye glwa avèk Samuel Robis. M wè doktè a ap rele m, m gentan desann volim nan. Lè doktè a rele mwen, jan l ap pale a, tankou se yon bad news li ban m. Kounye a m kanpe dwat. Doktè a di, "Unfortunately, your mom has passed away." Mezanmi, lè doktè a di m news sa, m rele yon kout anmwey nan kay la, m pa ka sipòte paske se manman m. Like, m pa t janm espere manman m t ap ale konsa. Never. Ou pa t janm panse ke manman w ta prale konsa. Donk, sa vle di ke manman w, pa egzanp, depi w leve ou nan men manman w. Depi w leve ou nan men manman w. Donk, sa vle di ou veki, m ta kapab di, manman w se li menm ki te toujou la pou ou. Tout bagay pou mwen. Toujou la pou ou. Donk, sa vle di sanble ke se yon pitit ke manman w renmen anpil. Yeah. Renmen anpil. E mwen konprann sa, mwen konprann sa, e m reyalize, m konprann nan ki soufrans, m konprann nan ki pwoblèm, ebyen, aktyèlman, kòman ou ye. Donk, m santi sa. Donk, ban m pale avèk Sherwin, Tracy, Tracy fon ti retire, m konnen bagay yo, men kanmenm, fon ti apwoche, se clean, se pwòp. E Tracy, how old are you now? Kounye a, I'm 16. M pral 17 an genyen nan 12 jou. Ou pral gen 17 an nan 12 jou. Yeah. Kounye a ou gen 16 an. Ou se dezyèm pitit fi? Yes. Ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk sa pa vle di ou menm ki dezyèm pitit, men ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk, Tracy, donk, pandan manman w te lopital la, ou te al wè li? Non, yo pa kite m antre. Yo pa kite w antre. Yeah, jan Sherwin di, paske kowonaviris pran peyi an. Fon ti pale pi fò. Paske kowonaviris pran peyi an, doktè yo stop mwen devan pòt lan, epi yo di, sèl yon moun ka vin wè l, epi moun nan bezwen 18 an or plis. Ok, moun nan bezwen 18 an pou plis. Yes. Sa vle di pandan manman w te malad la, ou pa t gen chans al wè l. M pa t gen chans al wè l. Ou pa t gen chans al wè l. Donk jiskaske l vin mouri, pa vre? Menm lè li fin mouri, m poko menm wè l non. Ou poko menm wè l. Bon, Ou konnen, ke Bondye ba ou fòs, ke Bondye ede ou. Donk, ou genyen 16 an. What about you, Tracy? I'm Rosaline. I'm 15. Rosaline. Rosaline. Rosaline 15. Yes, 15. Okay. I'll be 16 September. You'll be 16 September. In September. Donk, medam, mwen konnen nou la, jodi a, pou nou sètènman vin pale, ebyen, e kisa k ap fèt, paske manman nou mouri, e mwen menm, m pa kache di nou sa, m te gen yon trè bòn eksperyans avèk Sè Rose, yon sèvant de Dye, non sèlman e a Miami, a New York, kote ke nou te reyalize, donk, e kèk konsè ansanm, nou chante nan plizyè konsè ansanm. Donk, mwen menm m pa kache di nou sa, e sa frape m, lanmò Sè Rose, li frape m. Men, gon reyalite, gon reyalite, e Sè Rose mouri, kèlkeswa sa k ap pale, sa k ap di, donk m di nou sa mwen menm, m pa vin fè bòz, m pa vin pale pawòl mwen pa konnen, m pa vin rantre nan koze ke m pa konnen. Men sa sèlman m konnen, Sè Rose mouri, beside everything, kriye, rele, pale, fòk Sè Rose antere. Ok? Kèlkeswa jan l ye a, fòk Sè Rose antere. M ap mande tout moun pataje live la pou mwen sou YouTube, sou Facebook, pataje live la. Nou gen 3 pitit Sè Rose ki avèk nou. Ou menm sou kèlkeswa rezo ke w ye, pataje live la pou nou. N ap pale a 3 pitit Sè Rose ki la a. Ebyen, kòman, kisa k dwe fèt, ebyen, pou ke Sè Rose antere. Donk, sanse kounya la, Sè Rose nan mòg. Ki preparasyon nou fè deja? Èske nou gen yon dat ke Sè Rose ap genyen pou l antere? Wi, antèman an ap fèt le 29 out. Ok. Sa vle di nan 2 semèn. Ok. E Sherwin di nou ke antèman ap fèt le 29 out. 29 out, se dat ke antèman Sè Rose Georges ap fèt. Ki kote l ap fèt? L ap fèt kot pastè Carole la. L ap fèt nan lokal kote legliz Batis Filadèlfi te ye nan Orlando. M panse se 800 North Pine Hills Road. Se la l ap fèt le 29 out. Pataje live la pou nou. Donk, antèman ap fèt, men kounya la, si pou antèman fèt, e nou di dat la ap fèt, dat la pou antèman fèt. Men èske nou gen mwayen pou nou fè antèman? Non. Bon. E, bon, pa bliye mwen di w, mwen se yon sèvitè de Dye, travay mwen se fè travay Bondye. Ok? Sherwin di nou ke antèman planifye pou le 29, men ta sanble ekonomikman palan, yo poko prè pou li. Yo poko prè, y anonse y ap fè antèman le 29, men yo poko prè pou li. Alò, men sa m vle di tout moun k ap swiv mwen la. Pastè Renaud, Radyo Tele Kanaran, Prière du matin. Sa m ap fè la, se yon entèvyou avèk pitit Sè Rose, les trois filles de la sœur Rose. Si gon bagay ke y ap mande nou pou ke nou ede yo, mwen la sèlman paske mwen genyen rezo a, mwen gen ministè a nan Orlando, ebyen yo pase pa mwen menm. Men, mwen pa genyen anyen, absoliman anyen pou ke mwen wè avèk sa. Mwen sèlman bay sèvis mwen kòm yon sèvitè de Dye. Mwen swete tout moun ki pral tande l e konprann sa m ap di la. Dakò? Pou nou pa pran li nan yon lòt sans. Ok? Mèsi. Donk, etandone ke m konnen e fòk antèman fèt, ou di ke nou pa gen mwayen, men èske nou set up yon fason si yon moun ta vle ede nou pou yo ede nou? Si yon moun ta vle ede nou, nou gen yon GoFundMe, l ap sou Facebook. Si yon moun ta vle mete patisipasyon yo, nou gen yon GoFundMe, m kwè y ap mete link lan pou nou. Ok. Ou gen, nou gen yon GoFundMe e ke n ap mete e sou Facebook la. Wi. E ki telefòn nou vle mete, e